drapo fèt Akayè. Sa vle di ke se nou k pou fè fèt la. Se pa drapo, yo pa ka pot drapo ba nou. Jodi a gen moun Akayè ki konn pot drapo. Yo, ane sa, li te koul Akayè pou ke tout sa k ap fèt nan drapo yo te fèt Akayè. Nou rive konfeksyone anndan Akayè avèk anviwon yon santèn danplwaye, nou kapab wè men kisa Akayè rive fè e nou genyen anviwon deja anviwon 7000 drapo ki prepare. M ap di nou ke se avèk fyète jodi an ke m ap wè drapo sa a, drapo ble e wouj ki reprezante fyète nou. E jodi an, m ap di nou ke m kontan drapo sa a, ke m pral pote e ke m pral ise devan lakay. Anivèsè 1305 an! Li pa nòmal! Sa se yon jès senbolik. Men n ap gen pou n kontinye travay ansanm, nèspa vrè, pou nou ka ankadre vil Akayè avèk dè mwayen ki bokou pli konsistan pou ke non sèlman Akayè ka tounen yon bèl vil, men tout lòt vil nan peyi a tounen bèl vil. Premye minis peyi a, nan non komin nan, nan non vil la, mwen di w mèsi. M pwofite de lokazyon pou m di Akayè ke prezidan an renmen l anpil.